Men ni mezanmi, men ni m retounen. Ou wè eta tèt mwen? Talè m pral moutre nou gen bagay. So m oblije mete mask paske ou konnen se nou pou nou follow lwa gouvènman an bay la, nou sipoze met mask. This is Lady Chic Beauty Salon. So nenpòt lè nou bezwen vin fè cheve nou, 419 Salem Street, Medford. Se la m fè cheve m twice a month, three times a month, four times a month you can come. If you wanna come every day, ou ka vin every day. So, she has no problem with that. Lady Chic li ouvè 5 jou pa semèn mezanmi. Bon, m ap kite Lady Chic di nou yon ti pawòl kanmenm. Bon, m pa konnen, petèt l a bay enfòmasyon an. Pou ta di konbyen jou pa semèn ou ouvè, a ki lè ou ouvè, ki lè ou fèmen. Èske ou pran moun pa apwentman sèlman? Èske ou pran moun walk-in? Yes, hi guys, how you guys doing? So, mwen pran appointment, nou sipoze rele mwen, di m ki lè w ap vini, telefòn mwen sou live la, so w kapab wè telefòn nan. Telefòn nan se 781 219 33 68. Ou kapab rele m pou apwentman ou, epi whatever cheve w genyen, m ka ede w. Ou bezwen fè grèf, ou bezwen fè kè, tout bagay. Cheve, ou bezwen maintenance cheve w, gen bagay. Cheve w pa janm ka pouse, ou mèt vini, m ap fè cheve a pouse pou ou, m ap travay pou ou, epi w ap kontan, w ap satisfè. Wi, 100%. Gen maryaj, gen kominyon, gen batèm, tout batèm, fiyansaj, oh oh, fèt, anivèsè. Ou bezwen fè, comment dirais-je, ou bezwen fè flat iron, mwen flat iron cheve a, ou bezwen fè curl, mwen fè curl. Nou wè eta tèt mwen? Ou wè eta tèt mwen? M fè tout bagay. So, depi w bezwen rele mwen, epi whatever sa w bezwen, m ap fè l pou ou. Wi. Ou konprann? So, nou vrèman. W ap jwenn bon travay, 100%. Bon sèvis, bon sèvis. Wi. Bon sèvis, bon tretman, bon bagay. Amen. Ou byen kòm yon queen. Lè w vin la, se queen mwen ye. Wi, se sa. Vrèman janti, vrèman pleasant. Mezanmi, m ankouraje nou vin sipòte Ayisyen parèy nou. W ap santi w lakay ou. Oh wi, wi. Epi anndan pwòp, yes. Anndan pwòp, anndan bèl. Ou pral marye, baton. Ou pral kominye, baton. Whatever sa w pral fè, kit ou fi, kit ou gason. Gen cheve ki rebèl ki pa ka pran koulè, m ap fè l pran koulè ba ou. Baton. Bon. Gen cheve k ap manje, tout. Ki pa janm ka pouse, m ap fè l pouse pou ou. Bon tretman nan tèt ou. Epi si nou wè sousi m konsa tou, se pa Lady Chic non k pa fè sousi, se mwen menm pèsonèlman ki deside pa fè sousi mwen. Paske fò m di fan mwen yo sa, Lady Chic fè sousi trè byen, se mwen menm ki fè cheve m natirèl, akoz mwen fè cheve m natirèl, mwen deside, paske m gen sousi kontre, m ap kite sousi kontre yo pouse nèt, se sa k fè m pa fè sousi, m ap kite tout sousi m pouse pou kontre yo ka vin kontre. So Lady Chic fè sousi tou, whatever sa w bezwen, depi w bezwen bèl, vini mezanmi, vini, vin sipòte parèy nou. M p ap fè videyo a twò long, m ap koupe l. Wè eta tèt mwen, gade. Pran nòt wi mezanmi, pran nòt wi. Wè m fè l konsa pou nou pa di se fake, se bagay pa vre. Se sa k fè m tou montre nou jan tèt mwen lèd, jan cheve m kòmanse blanch, m pral met, pral met koulè pou mwen. Li pral fè cheve m ap pwent pen byen bèl. Lè l ap fè l, m ap montre nou kòmansman, m ap montre nou tout pou videyo a pa twò long. Aprè sa, lè cheve m fin fèt nèt, m ap refè yon ti videyo montre nou. Yon fason pou montre nou ki se lè m ap pale nou de Lady Chic, se pa fake, se pa bagay, se pa difamasyon m ap fè. Mwen live jodi a la nan studio Lady Chic Beauty Salon 419 Salem Street, Medford. Wi, m pral, m ap montre yo 419 Salem Street. 419, m di l an anglè, m di l an kreyòl. 419 Salem Street, Medford, Massachusetts. 419, 419 Salem Street. Si w ap li l an kreyòl, se Salem. Si w al nan Google tou, si w pa ta sonje kou al nan Google, tape l, ou nan Google Lady Chic, right? Lady Chic nan Google, ou pral nan Google, w ap tape 419 Salem Street. Li nan Yelp, li nan Facebook. Lady Chic Beauty Salon nan Yelp, nan Facebook. 419 Salem Street, Medford, Massachusetts. Tout moun ki nan zòn Malden, Everett, Cambridge, nou pre, Lynn, Saugus, nou pa lwen. Se 15, 20 minit separe si w ap kondwi. Gen bis ki pase devan Lady Chic Beauty Salon nan. So, pou videyo pa twò long. Ou gen cheve k ap kase nan pèmanant. M te gen yon chit nan tèt mwen, Lady Chic ki te trete chit la. Ou gen yon cheve k ap kase nan pèmanant, nan koulè tou. Gen de moun ki met koulè a pou ou ki pa byen mete l. Cheve w konn rache. Nenpòt pwodui k ap kase cheve w, Lady Chic di nou sa deja. E mwen menm m fè prèv lan. Tèt mwen, si nou ta wè eta tèt mwen te ye, mezanmi, wè cheve kòmanse ap pouse, se, wè, wè, wè. Ou konnen lè kowona a, tout bagay te fèmen. So, kounye a la Lady Chic reouvè. Tout moun ki pa konnen si l reouvè, li reouvè. Ok? So, n ap vini du mardi au samedi. Ok? Nou tout rele avan nou vini pou nou konnen a ki lè n ap ka parèt. E pou pa pran tan tou, se plop, plop. Si w ap pran yon ti tan anplis, konnen se yon travay anplis Lady Chic ap fè nan tèt ou, petèt tèt ou gen yon travay anplis. Èske nou tande m mes amours? M ap koupe videyo a, m ap tounen pou m vin moutre nou bèl bagay Lady Chic gen pou vann isi a la, lè nou vini pou nou sipòte l achte. M ap koupe videyo a, m ap retounen, à tout à l'heure.